A, a. A, si li pa voye m gwo boul la, m pa manje anyen menm, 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 gade yon radòt. Nou fout manje ti bobo sa, li pa voye w pa manje anyen. He, bon, bon, bon. Diana, boudo. Ou konpay k rele Diana sa ye? Konpay sa bon wi. Ap pase la bòt sa. Ay. Mwen vle men. Ah, m pa wè w menm bòt sa. Ki mirak ou pase la? M pa ka, ou konnen m pa gen tan monchè, m pa gen tan pou bagay sa yo. M gen travay. Ou pa gen tan. Monchè. Ou wè jodi a m gon ti tan. E travay m pral travay la papa. Ou wè m pot ti tan pale avè w la. E pou pa ale. Kòman m pa ale a? Bon, se pase nou gen lontan nou pa pale monchè, nou gen lontan nou pa chip ansanm. Ou wè m pa renmen wè lòt nèg yo pou nou ta pale ansanm avè yo monchè. Sa w fè la? Nou gen lontan nou pa pale. Tout tan sa nou fè nou pa pale a. Nou pa wè. Sa pa deranje m non men. Kòman sa pa deranje w la? Bon, kolòn nou ye monchè. Nou gen lontan nou pa chita la, nou pa trip wi men. Oh, sa bon lontan wi men. Ya lòt nèg va plede al trip lòt bò, lòt kote men. M ka chita ansanm avè w la men. Wè m pa renmen wè Watson, Fando, Matyas, Loudi, Renal men. Roberto, nou pa renmen wè nèg sa yo men. Ah, nèg sa yo menm yo lage kò yo. Yo papa, w tande sa papa. Nou gen lontan nou pa manje ansanm papa. Bon, bon bagay nou. Nan kisa? Bon bagay nan sa k te nan bon lan monchè. Woy, sa pa manje non men. Ah monchè, yon ti bonbon li ye, bon bon ti bagay. Sa pa bonbon non men, sa yon konprime men, doktè te ban mwen, doktè Twaka, doktè Fabregas te ban mwen men. Ah, bon monchè avèk bagay doktè la. Doktè sa yo janm bay moun yon bon konprime vre. Bon tann dat m ap soufri yon maladi la pa ban m yon bon konprime. Si m ba w la l pete fyèl ou, sof fòlòk yon lòt moso. Li pa bon pou ou non frè. Pa tou bon bagay monchè. Ou wè konprime sa frè m. Sèl nou de ap fè maladi sa frè m, sa fè yo bon mwen yo di pou m bay Watson ladan l. Sèl mwen Watson baz. Kounya la l pete fyèl ou la ou pral tande. Ou pral vin antrave m la pa vre? M fè maladi an tou. M fè maladi an tou. Se pa vre papa. Fò m di w. W ap ban m nan bagay la. Bon m di w a monchè, m pa renmen sa non menm. Bon m di w men nou konprime li pa manje li non menm. Depi maten papa m poko manje anyen dò. Wè bon m di w, tou bon m bagay la bon bon papa. Bon m di w konprime li monchè. Ah, konprime a men bon m fè maladi an tou. Bon m di w pa fè maladi a. Sèlman Watson ki fè maladi sa wi frè. Ke maladi sa pa gen non li menm. Ah, ki non men pou ou pa fè l m pral ba w non an. Ah wè m jodi a m genlè resi fè l paske mwen menm yo konn ban mwen plizyè tou papa. Papa m bay men genlè sa resi bon konprime a jan m ap gade l la. Bon m kwè pa li menm. Bon konprime a resi ye papa. Oh m pa nan koze sa. Koze la menm. Vòlò sa kote ou wè l? Ah m la papa. Eh wi! Ki mwa m ba Loumens la? Wi. Ah, e afè Loubens n ap pale la papa. On bon bout nan men misye pou l ban m manje pou l ap fè pale tenten la. Loubens te al nan vòlè. Sa sa ye? Non. Ap vin pale m de maladi. Non pwogram pral la men. M tèlman grangou la men. Oh, pa gen anyen la papa. Pa gen anyen. Men konprime a men, oh, a monchè. Non, ey, papa. Ou konnen konprime li ye, monchè. Ou wè si ou manje sa papa, l ap pete fyèl ou wi. Bon konprime, yo bay misye. Sof mwen avè l ki fè maladi sa. La mwen avè w. Ki maladi, ki menm maladi ou fè avè m la? Maladi nou fè a. Misye fè menm maladi avè m wi frè m. Maladi sik nou fè wi menm. Bon, bon, mesye nou. Maladi sik nou fè wi. Maladi sik nou fè Nefsi. Oh. Mesi bon mesi. Bon sik m fè. Depi avan y ap di m sa vre, m pa t janm konn si e sik. Ou wè jodi a m resi konnen mesi. Bon m nan bonbon an. Jodi a w resi bay manti tou wi. Mesye, on sik m fè tou wi mesye. Abe wi, sik pa nou an dous, pa w la amè. Kòman sa? Nou pa, yo pa menm maladi. Sa pa bon mesye. Yo, ann pale mesye. E mesye sa nou fè la, nou gen pa bon. Konsa vre wi menm. Pa m nan gen pou l dous tou.